Jèn yo se prezan peyi an. Edikasyon pa sèlman chanje lavi m, li ban m konesans, konfyans ak kapasite pou m bati pwòp avni m. Yon jèn ki edike, se yon fanmi ki leve, se yon kominote ki grandi e se yon peyi ki kanpe pi fò. Edikasyon se pa sèlman konn li ak ekri, men se tou aprann panse, se aprann kreye, aprann viv youn ak lòt. Se aprann pran responsablite nou, se aprann renmen peyi nou. Edikasyon se limyè ki klere chimen nou nan fènwa. Se klate nan latwoublay nou. Lè w edike, ou gen plis chwa. Yon jèn edike, se yon jèn ki konn dwa li ak devwa li. Lè w aprann, li pa fasil pou moun manipile w. Ou vin gen kapasite pou pi byen reflechi, pou kreye opòtinite kote lòt moun wè blokaj. Edikasyon ban nou kapasite pou n vin aktè chanjman. Li ban nou zouti pou n trase wout pou nou pase. M ap fè jèn parèy mwen yo konnen pa janm sispann aprann. Edikasyon se sèl kado moun pa ka vòlè nan men nou. Ann chwazi aprann pou n reyisi. Edikasyon se lavi. Edikasyon se lavni. Chwazi edikasyon se chwazi pwogrè ak libète. Jèn yo se prezan peyi an. E avni peyi a depann de angajman, disiplin ak detèminasyon jenerasyon sa a. Mèsi tout moun. Se te yon inisyativ Pwojè Pwosperite.